Bonjou, bonswa, e madam, mesye, e pandaman, e lè w pral gade videyo sila. E nan ki peyi, e ou ye, donk ou pral gen chans gade videyo sila. Donk, jodi a la, nou prezan sou chantye kanal Rivyè Bò. Nou oblije chantye, e kanal Rivyè Masak, kote ke nou vin, e fè nou viv, e travay sila, kote ke, e lemond, e te gen je fikse sou li, lemond, e lemond te apresye, e te aksepte, e travay sa. Nou gen plizyè, e lòt nasyon ki konn vin vizite nou la, pa rapò a, e travay, pa rapò a angajman, pa rapò a, e karaktè nou te ramase pou nou te sove grenn kanal sila. Jodi a la, e madam, mesye, pataje videyo a pou nou, e fè plis moun kapab wè l, paske jodi a la nou vini pou nou moutre w kòman, e kanal irigasyon Rivyè Masak la li menm li ye, e jodi a la. Byen, e nou menm se konsa nou ye, e nou pa janm bliye tras kote nou pase, pou nou fè nou viv. Sou paj Tchaka Lakay la, e te genyen, e plizyè moun ki te renmen travay la e ki te sipòte travay la tou. E m salye tout moun ki te fè sa. Ebyen, jodi a nou prezan sou chantye a pou nou kapab montre nou kòman kanal la li menm li ye, pou nou kapab wè l e di kòman nou wè l. Deja, e jan n gade l la, nou kapab wè, e nou kapab wè zèb ki antoure gabyon. E nou kapab wè tou kòman, e gabyon yo menm, pa gen netwayaj ki fèt sou yo. Asireman, se yon espas kote ke, anpil moun te pwofite pou te fè kòb. Anpil moun te pran vizibilite yo nan kanal irigasyon Rivyè Masak sa. La, e me kanal. Ok. Ban m kite nou gade apre, e, premye ke m ap bay ide pa m. Nou chak pral bay ide pa nou. Se sa. Bon. Èske nou kapab wè, wè? Nou kapab wè? Donk nou menm se konsa nou ye, donk, e, nou kapab wè kòman, e, kanal la li menm li ye. E, pa gen okenn netwayaj, pa gen okenn, e, sa ki jere tou. E travay yo pa kontinye. Travay yo pa kontinye. Ok, byen. N ale. Wi, travay yo pa kontinye. Epi, e, nou kapab wè se sèlman, e netwayaj sou devan, e kote ke yo make KPK sa, epi revolisyon, nou kapab wè netwayaj la fèt. Apre sa, pa gen ki fèt sou wout la. E kanal irigasyon Rivyè Masak la, jodi a la tounen yon plas politik. Lè m pale sou plas politik, kote ke se la moun itilize, e, pou fè politik yo, epi pou yo pale, e, pa rapò a, e, politik pa yo. Donk, nou menm nou pa rive lwen ke sa, men, e, nou ap di sa ki vrè, e sa ke nou kapab di. Deja, se konsa ke, e, nou wè l pa rapò a, e, videyo, e pa rapò a, e, sa n ap gade tou, ki, pèmèt ke, e, sa rive fèt. Madam, mesye. E se sa, e, nou panse ke nou montre nou imaj kanal la, nou montre nou li, nou wè li. Nou wè li, nou panse ke nou pral avanse pou nou kapab, e, fè nou kontinye gade, e, eta, e, kanal irigasyon Rivyè Masak la. Nou panse ke avèk fòs kouraj nou, e nou menm nou t ap bay pa rapò a travay nou sou chantye kanal Rivyè Masak, espesyalman, e, Tchaka Lakay, kote ke t ap gade. Ok. Sa vle di, se sèlman syans politik ki jere sou dosye sila. Se sèlman syans politik ki jere sou kanal Rivyè Masak. Se yon kanal nou konnen ke te gen plizyè moun ki te gen chans sipòte, e donk ki vini la tou, ki di ke monchè, se konsa sa ye, donk w ap fè. Travay yo pa kontinye, e moun yo jere politik yo, moun yo fè politik yo, moun yo fè baz politik yo, moun yo jere tout sa gen pou jere pa rapò a politik pa yo ke yo gen pou fè. Donk deja nou menm nou di nou mèsi, e paske nou pral kite kòmantè pale avèk nou, e se kòman li ye. Nou ka wè, e pastè Moïse, e li te fè, e a madan Gaston, ak madan Gaston, e a plizyè lòt moun. Donk, m ap pale konsa, se pa rapò a yo menm ki te gen responsablite sou kanal la. E pastè Moïse te rive jwenn arestasyon l sou fo akizasyon kote ke yo di ke fè plizyè mwa nan prizon. Donk, an pa rive la, an pa rive plis la, plizyè mwa nan prizon pa rapò a sa ki gen ki jere de pawòl ki soti nan bouch. Donk, mwen panse ke kanal sa pa rapò gen anpil bagay li fè pou moun, gen anpil relasyon, ebyen anpil kouraj, anpil fòs moun arive jwenn, se gras a kanal irigasyon oubyen masak sila. Donk, nou panse ke avèk fòs kouraj nou, nou ap avanse pou nou kapab fè timidite a.